me déplace moi-même. Je suis fatigué. Bah, je n'ai pas d'objection, non, mon chéri. Je n'arrive pas à croire mes yeux. C'est comme si je suis pris dans un tourbillon de la puissance d'un chant maïtique. Vous savez, c'est pour la énième fois que je viens ici, mais j'ai l'impression de n'avoir jamais remarqué que vous étiez aussi belle, madame. Mezanmi, vous cherchez à intimider une vieille dame, Jimmy? Men papi, et ton fameux plan social construit sur les valeurs de la République, liberté, égalité, fraternité. Ah, ça, c'est pour le peuple. Mais je ne suis pas le peuple, moi. Non, le peuple, c'est eux. Mais moi, qui suis-je alors? Nous sommes l'élite intellectuelle de ce pays. Tu es vraiment spécial. Merci. Sa k pran tout tan sa a? Pa t gen monnen. O, men se papa w? Se li menm menm, wi. Ou pa pral salye l? Pou fè kisa? Ann ale machè. Marc. Enfin, le jour J est arrivé. Tu veux t'asseoir? Juste un moment? Attends-moi, je t'offre un verre. Tiens, notre dernier verre ensemble. Tu vas me manquer. Bon, il faut que je file. T'inquiète pas, t'inquiète pas. Je reviens. M konnen John Bobo. M di w John Bobo, m konn John Bobo trè byen, monchè. Wi, di m non, pa di m non kijan jounen travay ou te ye. Bon, m di w John Bobo. Tou piti, la nan manman m la, m di w se, e fòk m bat fè se nan man John Bobo, m di w m achte pwoteyin nan. Cheri, m di w kijan jounen travay ou te ye. John Bobo, e fòk m fè espò, se nan man m di w m achte pwoteyin. Ou genlè gon pwoblèm, jounen travay ou m mande w kijan l te ye. Sa Bibi ap di konsa? Bibi. Ah ma chère, mwen konnen w ap ede m veye mayi m nan solèy. Eben oke, n a gentan pale. Se sa. Humm. Adeline! Adeline! Wi manman. M gen rapò pou ou. Rapò pou mwen manman? Ak kilès ti gason sa w te ye lotrejou a lè w sot lekòl la? Kilè sa a? Pa vin pran pòz enbesil ou pou w ap mande m kilè. Ou tèlman gen ti gason pou w ap mache avè yo, ou bliye kilè. Manman sa w ap di konsa a? Sa m ap. Depi lò manman ou pati, li kite w ak enwen nan kay la. Se enwen ki gason, se enwen ki fanm. Ou konnen m konsidere w tankou pitit fi m. Anne, je t'aime et je veux faire de toi une vraie femme. I love you, Anne. Remèt li zam nan, remèt zam nan! Kajo sa a, m pa t ap siye l. Epi règ 22 a di, pa janm touye tèt ou pou chache moun yo. Ou konprann? Toujou gen lòt moun, nou merite plis ke sa. Di m konbe fwa w jwenn yon bèl bebe jodi a epi demen lè w poze sanw ou pa jwenn youn ki pi bèl ankò. Men se paske just kite l ale. Ou konprann? Ba moun nan tan l. Bagay senp wi. Bonswa genyen. Sa m gen? Bon pa wè m ap kriye w ap mande m sa m gen. Kot Lisyèn nan nan mache? Nan mache. Kòmsi w fè kòmsi w pa t tande sa k t ap pase la yè swa. Sa k pase? Men m te tande yon bri men m pa konnen. E sa fè m vin kote w la maten m vin pase. Se pa sa, sa k te ba w marenn, marenn maryaj la? Makomè mwen, bon Lisyèn men ansanm nou leve sou katye a e mwen pou ta mare l. Ansanm nou leve? Wi. Men nou vole menm degre. Woy! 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 Ou mèt antre tande, m pa ka rete. Ap wi, sa ki genyen? N ap kenbe. Pòtoprens m soti la, m vin pale bagay la avè w.